Pa t bay blan sèvis, blan pa t ap vle tounen e blan t ap di nou. Ki vle di sa li menm, mwen ba l kredi pou sa. Ki vle di li still, blan still benefisye. Blan benefisye tout 4 an. Li te fè Alilin. Paske m ale chak 2 fwa par ane. Mezanmi guys, se konfime Liline kite avèk blan. Nou ta pral jwenn pastè Deronette monte entènèt la vin bay eksplikasyon kòman fè relasyon an fè kraze. Liline li menm ta soti nan silans li vin bay tout ti detay ki genyen kòman relasyon fè vin kraze. Pran san nou, pran tan nou pou nou tande tout ti detay ki nan videyo a e pa bliye abòne, pataje pou nou ka jwenn plis videyo. Depi lè l fin mete m ak chyen èske l janm salye m? Li t ap tann se mwen ki te pou salye l? M pa egare m. Diplomat sa n ap jwe avè m nan dja m gentan konprann tout kou sa. Depi m te fin depanse tout kòb mwen an, m te gentan wè se sou kou m te kanpe. M te gentan kanpe, m te gentan wè, m te wè, m te wè jis m te wè twòp. Dja je m kale, m ap gade tout moun k ap fè diplomat ansanm avè m. Ou te ka gen parenn maryaj ou, parenn ou k pral prete sèman k ap al kanpe dèyè do w pou l mete w avèk yon chyen. Tout moun kanpe rèd, moun nan gen rezon. Epi depi epi sa k plis tiye m nan, nan menm moman konpè, pran sa kòm yon konsyans. Pran l kòm yon konsyans, nan menm moman tout bagay gaye, ki moun k ap asèpte l? Pa gen moun k ap asèpte l. M renmen blan se vre, m renmen blan avèk tout kè m. M renmen blan tankou se pitit mwen, m renmen blan tankou de je nan tèt mwen. Men sa a pa ladan. Sa pa ladan. Sa pa ladan. Ale di m pran nan kout ba? M pran nan kout ba, m pran nan kout Ki jan nou rele, ki jan nou rele sa? Telefòn, èske entènèt mwen peye? Epi m la m chita m ap pale, m ap pale nan telefòn. Si si blan rele m, m pa pran apèl la, se yon lòt pwoblèm. A vle di mwen menm m se yon moun, se yon jèn fi k ap pèdi tan, m fè 4 an de sa ap pèdi tan, epi plis ankò n ap pase m, epi moun yo ap pase m nan betiz, yonn. Epi blan menm mete moun ap pale nan telefòn avèm lèd nan sa pap fèt li lèd. Ok Liline kòman w souliye lan Si se kòman w souliye lan tande kòman w souliye lan e ou kòmanse bagay la èske se yon relasyon ki kanpe oubyen li toujou la? Nan la 55 pousan se sa w te di ou di la 55 pousan kraze. Ok good 55 pousan mwen m konnen mwen m bay verite Byen ke nou pa t gen chans pou nou bay detay, kòm ou menm ou mete bagay la deyò, so m poze w Non, di sa k fè m mete l deyò, se paske talè a ou live, ou pa invite m ke w ap live nan, nan men w di 55 pousan relasyon kraze, sèke nou gentan kraze relasyon a 55 pousan san mwen menm m pa prezan. Sèke nou kraze relasyon san mwen menm. Sof ke, si, ok, si yon relasyon ansanm, se nou ki fè yon relasyon, ou di relasyon a 55 pousan, sèke ou kraze l a 5 pousan, mwen menm m ret a 45. Sèke 45 lan pi piti, sèke se mwen k ap anba. Ok, good. So, kounye a m poze yon kesyon pandan ke nou gen 2000 konbyen moun k ap gade nou. So, avan m bay tout detay yo, m ap poze yon kesyon. Èske relasyon w menm a blan kanpe definitif? Men ou kanpe l lontan konpè, se pa mwen k kanpe l. Ou kanpe l depi an mwa novanm, paske si m pa gen. Mesye yon mosyon, m ta renmen mande madam nan kòman e nan eta l te jwenn Liline t ap benyen yon labou nan yon ti chanm kay tòl, t ap mal viv avèk pil timoun yo, dòmi nan yon ti chanm avè yo. Mesye sa men kounye a yo pran yo pran timoun yo vin yo mete yo sou mwen kounye a kounye a Mon amour, mon amour chéri de moi, bon m reponn ou bebe, trè trè Oh dousman. non, mesye, ou pa ka Bon m pale reponn ou konsa mon cœur, non. silvouplè. Mon amour, fon ti tande m chéri. Etanke fanm, etanke fanm te mèt te gen 3 pitit, 2 pitit, m t ap toujou renmen pou pitit mwen anba vant mwen, mon amour, ou pa ka di sa chéri. M t ap toujou vle pou pitit mwen bò kote m, m t ap toujou, m t ap toujou vle si m manje yon pen pou pitit mwen manje l tou, paske pa gon manman k pa renmen pitit yo. Lè fini pa mete timoun yo, timoun yo pa mele nan bagay sa. Exactly. Ou konprann sa m vle di w la mon cœur? Ban m tou abòne avè e e avè Ok, eskiz, bonswa. Bonswa tout moun. Mwen m retou, mwen m retounen di nou sa ankò etanke fanm. Non madam, eskize m, Nayou, Talè, talè cheri, talè Nayou. Banm pran lòt moun. Ou konn chak moun gen 2 minit pou n ka fè bagay la pi byen. E banm pran patnè sa, misye gon mosyon depi talè a la banm pran misye. Francis ann ale frè m. Ann ale Francis, ouvè mikwo la. Ann ale. E tout moun ki nan live la la baz. Yo respè wi papa, m tèlman renmen jan wap fèl la, respè baz. Yo banm di w. Mèsi anpil zanmi, mèsi. Banm banm banm. Ya. Yo banm di w bagay, m pa m pa konprann nasyon sa menn. Ann serye mesye. Blan te sipoze ap peye Liline 500 dola pa è wi menn pou sa Liline ap fè pou blan wi bro. Ann pa ann ann pa ann ann met bagay yo pi klè, ann pi serye mesye. Ann serye. Gade blan. So m pa pral jije blan sou fizik li, sou men ann serye, si n ap met reyalite a kote li a. Lè w gade blan mesye, on si on simsim nan kou blan. Blan pa fin gen kòmsi yon bon refleksyon. Ou wè sa m di w la? Ki vi w panse Liline pral fè avèk blan mesye? Bon jan blan kanpe la, menm si Liline te rele l on fwa nan yon jounen, blan satisfè wi bro. S on gwo bagay Liline ap fè pou blan la wi menn. Monchè e Rosini kraze relasyon, Rosini kraze relasyon menn, Kounya la, tande, kounya la, kounya la pou kòman, kòman mesye gwo tèt la la k tap pale la, kap kanpe, kap blaze dam nan nan stil sa menn kòmsi dam nan, kisa w te vle pou dam nan defann apre lajan? Bon pa gen blan ka bay dam nan yon bon konyen, eskize m pou ekspresyon an wi, blan ka bay dam nan yon bon lanmou menn, apre lajan kisa w te vle pou l te defann ankò? Men pandan lap defann lajan an menn, lap retire, lap anpeche depresyon pran blan tou menn. Lap anpeche blan granmoun vin granmoun pi mal ke jan l ye la baz. Li fè kè blan kontan frè. Wap vin di oh kisa lè li tap benyen nan labou a chak moun gon pase baz. Menm ou menm kap pale la si Bondye pou ou pat benyen nan labou gras a Dye pou ou men tout moun ou wè gwo moun jounen jodi an la tout gon pase tout gon kote yo te sòti e si si gen ki te pi mal ke sa men nou pa kap trete moun nan konsa baz. Okontrè, blan blan jwenn plis nan men dam nan ke dam nan jwenn nan men blan. Paske non sèlman yo pa, mwen daprè sa m konprann, yo pa bay dam nan lajan vre menn. Yo pa jere dam nan jan pou yo jere l vre. Rosini, m gen Depi mwa novanm m kwè yo te voye yon ti kòb. Depi mwa novanm, avan mwa novanm yo te voye yon ti kòb bay dam nan. Ya. Ann serye menn. Ronald, tout ide m di m Rosini t ap dèyè taye Liline tou. Eskize m ankò pou ekspresyon an. Wè Rosini? Non, ou byen pale. M pa di w sa k fè sa. Li te dèyè taye Liline paske lè Liline voye foto koko bay blan, se misye k resevwa yo. E misye k wè koko anvan. Èske w konprann? E m gen enpresyon moun ki tenas pou mande foto televizyon. M peye tout viza yo ak kòb mwen. Wow. M peye viza Liline, m peye viza 4 timoun Liline yo. Pou Liline te ka antre avèk timoun yo. Liline remèt mwen sa aswè a, m pa pral di m p ap fè byen ankò non men l pral pran m tan. Oh yes. E Liline wè, e mwen k voye kredi kat mwen bay mesye Serge pou tout viza yo peye. E kòb mwen m dwe bay la? Si w pa ka vini epa mwen menm, si blan ap voye 200 dola ba ou vle kite blan, m kwè w te ka kite blan anba tab men pa dan lè konsa pou ban m yon kout kouto, san m pa joure w, san m pa di w anyen, ou jis lage l konsa. So m panse si n te fè yon bagay ki pi mal, Liline t ap tou lage l nan live la. M pa kwè gon lòt bagay Liline ka di de mwen ankò. Mwen moute dan lè la pou pral vin pale lòt pawòl. Kreyòl pale, tout Ayisyen. Ayisyen konprann. An gwo, pastè, ou ta di mwen an gwo, se pa ou menm ki fè chwa Liline pou Non. Blan. Se Blan ki fè chwa l lè Joassaint fin mennen nou bay Liline. Lè Joassaint fè nou kontre. Sa te fèt fizik oubyen pa mwayen de telefòn? Li fèt pa mwayen de telefòn avan. Lè Joassaint mennen dam nan, epi nou planifye, nou mennen Blan. Epi lè Blan ale, Blan damou. Avoka sa menm rèd. Kounya, lè nou vin wè Blan damou, kounya nou menm, nou oblije sipòte Blan. Ok, mentnan, lè, èske dam nan te bay tout istwa a byen avan Blan te damou, li te di li te gen pitit, li prezante timoun yo, tout bagay nèt te fèt an òd? Wi, li moutre nou timoun yo. Menm lè Blan te di li pa t gen fanm a timoun, Li te nan live la, li te fè. Blan vin damou, Blan wè timoun yo. Okontrè, se pandan nou antre nan kay la, e m ap fè, m ap pran plis prekosyon pou nou pa reyitere sa k te pase. Tu vois? Men chapo a, men m voye l pou ou. Thank you, thank you, Naomi. Dakò. Mentnan, pastè, pastè, piga w di m pran kòn nan pou mwen sèlman non, paske ou konnen, e sa w ap fè yo la, mwen menm tou m s on pè de fami, m gen responsablite, frè mwen tou, sou kont mwen. Sa vle di ke on lè sa ka rive m tou. Non, non, pa gen pwoblèm. Youn nan timoun dam nan, èske youn nan timoun dam nan gen laj majè? Pa egzanp, m te ka di de 18 oubyen anba 18, tankou timoun ki ka rezone. Ki ka di sa manman l fè a l bon oubyen l pa bon. Èske dam nan gen yon timoun konsa? M pa kwè non. Pli gran fi a, yeah, ti timoun yo te renmen blan. Pli gran fi a, li te gen yon pli gran fi, yes, ki gen, ki ka gen yon 17, 18 an kounya. M panse li plis pale espanyòl. Sa, m pa vle al bay manti, m pa konnen si timoun nan, Timoun pa ladan. Rezo a, Bon, mwen swete Liline a Blanc nan rive a, n ap kenbe l antre Liline avèk Blanc. M bezwen 2 good job, epi si l posib ban m yon ti chapo ble pou l ale avèk vès ble m nan, silvouplè. Kot ti chapo a ye la? E Sylveste, pran l avè m. Sylveste ou la? Yeah, mwen la, mwen la. Wi. Ok, bon, mwen menm, opinyon pa m, se ke dam nan li mal reyaji. Wi. Li mal reyaji. Because, menm ke blan te konn bay 200 jodi an, se pa t yon rezon pou l te twouve li piti, paske, premyèman, blan pa viv nan menm kay avè w, blan pa papa pitit ou, blan pa papa pitit ou. Pa gen chapo Se kòmsi son pastè, kenbe sa. M ba ou l. Se kòmsi son èd. E ou menm, pi gwo tò m bay fi an, se l foure, se lè l foure ou menm nan dosye antanke de madanm, pale de madanm ou. La li pa gen nil dwa avèk sa. Sa li pa t sipoze menm antre ladan l. Bon, prefere l te pale pou afè 200 dola ki te twò piti an, olye l te foure ou menm madanm nan kòm yon gwo èd. Paske san ou menm pa gen blan. Se ou menm ki pye blan, jan w te di l talè a. Se ou menm ki pye l, se ou menm ki avyon l, se ou ki tout bagay. Donk si w te deside pa al Sendomeng a blan, li pa t ap janm rankontre blan pou tout sa rive kote l rive a. So, mwen menm m bay fi a tò, men kòm yo toujou di sa dan lavi chak moun merite yon dezyèm oubyen yon twazyèm chans, m pa konn kijan ou pale ansanm avèk fi a aprè frekansite l te fè an ligne e online lan, tout lè l t ap di oh mete m anlè, mete m anlè, sesi sela, bon m pa konnen, men m pa konn kisa ki di an koulis. Men tout sa k ta sipoze fèt, li ta sipoze fèt an koulis aprè sa. Piske l te chwazi pran rezo, la se li menm ki koz bagay la gaye. Men aprè sa m pa konn kisa ki fèt de koulis. Epi dezyèm sa m ka di, kòm se ou menm ki plis ka gide blan tou, paske se ou menm ki gen plis astis pou pale a blan, pou blan konprann. Donk si blan konprann li bezwen madanm li, sensèman jan w di an, ke nou chache yon solisyon pou blan. Paske si w te kòmanse avèk blan, si se li menm ki vle, ke ou ba l, ou ba l, ou ba l wout li pou l fè. Men si blan gen, si ou fin pale avè l, li konprann tou, bon, sorry pou Liline nan, men li mal reyaji nan game nan. Youn nan bagay m te kapab di mwen menm, e, pastè gen yon fanmi an jeneral, frè, sè, ak tout moun konn relasyon an, tout moun ap tande sa k pase, sa ki di. Avan pou nou di ke pou pastè bay yon chans, m panse ke m ta renmen li fon ti chita avèk fanmi an pou di ke men sa ki pase nan relasyon Liline, paske sa son chay ki sou do l. Si sa vin byen pase, pa gen moun k ap di anyen, men si sa vin mal pase, se li y ap lage tout chay la sou li. Ou konprann? E avan pou nou di ke pou nou bay yon chans, paske mezi moun ki nan fanmi an ki te okouran relasyon Liline avèk Blan, pou pastè ta fon ti chita ansanm avèk yo, pou l ta di, men sa ki pase, men sa ki pase, men sa ki di, an aprè men eskiz Liline vin prezante. Kisa nou panse? Èske nou ka kite Blan nan fim nan oswa n ap etire Blan nan fim nan?